ay menn, sa k cho? Ah, m pa tande w menm non papa, ou lage m non, di m sa k gen menm non papa. An palan de sa menn, gon story m pral esplike w wi menn. Ya, ban m news lan non. Ou sonje ti fanm anba a menn, sa nou te jwenn anba nan blòk la menn, sa k t ap pase a? Ou konnen. Taïcha menn, ti fanm sa m te k rele Taïcha menn. Wi manzè menm. Mari manzè vin kote m, m tande w ap plede anmède madanm li yon pakèt rizib menn. Epi w ak misye menn. Kisa? Misye vin poze w kesyon. Di oh zanmi w la plede anmède madanm ni. Ah ou konnen. Fò w veye ak misye man, ou konnen jan Ayisyen ye menn. An ti ton kokoya manzè w ap kase, fin ak sa menn epi lage menn. Ah yow, jan w wè w ban m konsèy la menn. M ap annik kase kokoye l epi m lase menn. Ou konnen. An, on bagay konsa l ye. Mèsi pou kòl la anpil papa. Ya. Dakò, tchaw. Oh! Mesye, misye al pote Jameson ak plent mwen. Ah, bagay la pa jwèt papa. Fò m met may pou m fon kase kokoye manzè epi m lage. Mezanmi lè m ap reflechi e nan 2010 nan tranbleman de tè ki te pase Pòtoprens Ayiti a. Valè moun ki te mouri gen lè gon rezon byen detèmine ki te koz sa te fè. Men mwen aprè tranbleman de tè a, m te panse pa t ap janm gen bèl fanm ankò. E poutan se kounye a ou gade ou wè yon seri de fanm gwo dada, gwo lèstomak, gwo tete, epi bèl janti. Men mwen m ap reflechi, mwen menm Tonton Rapadou, poukisa m pa gen yonn sou kont an mwen? Enben m la m ap pase mizè an mwen onètman, san okenn malè, san okenn aksidan. Malgre m fin manbo, m fin maye ma, m tonbe nan kèl peche vous de plè, je men pwopo fèmèman mwayennan vòt sen gra, je ne pli je vous offenser de fè ma penitans. Ebyen lè m ap gade ti mesye yo, mwen vi ke m granmoun, m fin manbo, m pa twouve yon bon ti djay kòmsi pou m laye ten wen. Enben ti mesye yo Lili tout jounen ou wè se on lay y ap on lay ou nan lari a, adwat agoch, on kalite medam, me lajè mouda, me lajè senti, me lajè tete, epi y ap enjoy yo. Se pa ti kongo w ap jwe avè l la non la, se gwo jay la ki la. Enben se sa k fè menm kounye a mwen m ap poze tèt mwen kesyon, tout bagay ki fèt nan lavi a gon rezon pou sa. Bondye te gentan konnen poukisa sa fèt, petèt mwen menm m gen dwa pa t konnen, ou menm ou gen dwa pa t konnen, li menm li gen dwa pa t konnen. Molo, ou santi l vwayaje nan tout san cho cho baby, m sou love ban m on ti bizou. An nou antre nan lòt sijè kounye. Poukisa? M te panse moun pa t ap kontinye fèt Ayiti. Ebyen apre konbyen kantite moun ki te mouri Ayiti a, anben bon se kounye a moun kontinye fèt. E se kounye a w ap wè fanm gwo bounda, w ap wè se kounye a w ap wè fanm gwo tete, anben ti mesye ap fè pwogrè. Ebyen mezanmi, se paran ki ta vle, se. Se kisa sèm? Èske w pa sonje òtrejou, lè w t ap sòti an avèk mawo nwa la? Èske w pa raple w byen m te di w pa sòti avè l? Mayo nwa la. Ebyen frè m, wè lejou, si ou pa t koute sa m te di w la, ou te gen malè ou te sòti avèk mayo an sou ou, ou te nan cho. Ou t ap vrèman chofe. Kòman m t ap nan cho a sè m? Poukisa m t ap nan cho a? Bon mayo m pou mwen m t ap soti avè l. Tou senpleman, ou di m sa epi m koute w m al retire l. Kòman m t ap nan cho a? Di m non sè m. Frè m, Gen yon aksyon ki fèt nan zòn nan. Gen yon vòlè ki vini nan katye an. Li fè yon vòl. Ki koulè mayo ki te sou vòlè a? Yon mayo nwa. Yo vin ap fè rechèch kounye a pou yo kenbe vòlè a. Sa gentan fè m santi ke si ou te sòti avèk mayo nwa a, ou te ka tou pase nan plas vòlè a yon fwa. Enben gon rezon pou sa ki fè w anèk di m sa san reflechi m anèk al retire mayo a sou mwen. Ah, tout sa k fèt gon rezon pou sa. Byen frè m, zòrèy pa janm pi long pase tèt tande. Se sa k fè, lè ou wè nan lavi an, lè ou wè yon moun ba w yon konsèy, ou dwe pran l. Paske ou pa konn pou ki rezon moun nan ba w konsèy lan. Dèfwa l gendwa se nan twou l wè w pral tonbe. Ou di mwen sa, panse a gendwa monte nan lespri moun nan konsa l di l, epi sepandan l pa rann kont, men pou ki rezon, sepandan, gen yon malè ki pase. Ebyen, m byen kontan, gon rezon pou sa, men, ebyen, ann kontinye jwe kat la, men nou p ap kòmanse sou menm pati a non sè m, n ap rebat kat la, tande. Frè m. N ap rebat kat la, oke? Oke, pa gen pwoblèm. Men ki pwoblèm ou gen? Men apalan de sa ou gate, ou gate twòp i nan Ayiti, se pa Ayiti, Ayiti yo di se Ayiti. Lè kòmanse antre nan granmoun. E pa ka sa m ap kontwole. Pase m ap etidye lòtrejou pandan m kouche, m ap reflechi Ayiti. Mwen apre 12 janvye a 2010. M pa konn si w konn bagay sa konpè. Yon atis yo bay pou Mechanste. Ou tande pale de nonm sa? Tande ki non li gen? Mechanste. Lè w pale m de Mechanste, w ap pale m de atis Gonayiv la. Ki sa k pase misye menm? Monchè konpè m p ap ba w manti. Misye al jwe yon pwogram Miragwàn. Jis lòt bò dèyè nan mòn nan. Wi, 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 dèyè a. Misye moute sou yon stenn. Konn sa stenn nan? Kote, konsi kote atis yo kanpe y ap, y ap, y ap enjoy yo a. Ok, sa rele stenn. Stenn, sa rele. Avanse toujou. Ou pa ka konsa, kat la boule dja. Jwèt la. Li foure nonl adan yon ti demwazèl ki gen 17 an. Tonnè mwen pa tiye w non non. Kòman w tiye w? Jan w tande la konpè. Eh zo kalele bwa. Kisa w di w? Mechanste. Kounya w pa konn mechanste fè wi. Pou l pran mikwo sa pou l foure l nan dèyè ti pitit la. Imajine w byen yon timoun 17 an. Sa l pral remèt ak jenès la? Ki avni jèn fanm sa demen si Dye ve? Hein? Men ton Lonbray ban m di w yon bagay. Pase labib di nou konsa, labib di nou tout sa ou wè ki rive si se pa pou byen, si se pa pou byen se pou yon mal. Lè w wè l fè konsa byen si gen yon rezon byen detèmine. Gen de kèk non ou tande yo ba w timoun. Non sa sèvi yon malediksyon pou ata y mouri wi. Depi w tande pou yo rele yon moun mechanste. Nou pa janm banm bri menm. Nou lagem. Mwen nou lagem mesye. Nou pa janm banm bri lakay la menm non menn. Sak cho menm. Ah monchè bon nou toujou nan baz la nou pa janm lage baz nou pa janm pa reyini nan baz nan sak pase menn depi w toujou mò kite baz la menn w abandone baz konsa sa kap trakase w konsa baz. Ah monchè menn ou yon moun vin dim lòtrejou la wi menn. Kisa yo di w konsa menn? Monchè, m pap ba w manti, Ton Lonbray, ou wè menm Martelly ki prezidan ki te rive, Martelly te konn fè yon seri de bagay sou sèn nan. Bagay sal, m konn sa sou sèn yo. Men bagay afè de pran mikwo rantre nan mouda moun nan, Martelly pat konn fè yon bagay konsa. Non, ou konnen nan tan Martelly pat gen prezidan lè sa yo tou. Pat gen prezidan. Pat gen prezidan nan tan sa yo. Ton Lonbray, Ton Lonbray, Ton Lonbray, monchè, gen de non ou tande yo ap bon timoun. Mechanste. E sak fè w wè yo fè konminèzon yo retire Kaka nan jwe foutbòl wi. Wi. Oh, yo retire Kaka wi. Kaka, Kaka, yo retire Kaka nan jwèt wi. Oh, yo retire Kaka nan jwèt foutbòl. Wè. Òt jou m jwenn ak on ti nèg epi kounye a m wè ti nèg la ak on boul nan men l ap fè egzèsis. Epi m mande ti nèg la, m di, men genlè se on jwè foutbolè ou ye? Li di, wi tonton Rapadou, se on jwè foutbolè m ye. M di, men ou gen je mèsi. Li di, wi, li kontan, li ri, li satisfè, li. M di w gen nen Ronaldo, li kontan. Epi m di w gen dan kaka, ti nwa, ti nwa ta flanke m yon kalòt. Oh, oh, non, sa pa mal. Lè m di dan kaka, pou li sa se yon mepriz. Li pa betiz, monchè, li pa mepriz. Entonse, m kwè te swen sa, si w gen je pe si w kontan. Yo di w nen Ronaldo kontan. Ou kontan. Fò kase. Men si m di w gen dan kaka tou, ou pa ka fache. Wi, wi, sa se dan kaka. Li retire kaka pou yon betiz. Ah monchè, sonje lè nou te anba nan blòk la menn, nou te poste nou anba menn. Ya, ya, nan lòt baz nou. Enhen menn. Ou wè ti fanm nan te pase a menn, sa k ou konnen, Taïcha menn. Ya. Oh, Taïcha manzè rele? Wi, Taïcha manzè rele menn. E, mari manzè vini lakay, vini kanpe yon lòt bò a la menn, lòtrejou. Mari manzè vin pote m plent. M tande Jeff ap plede anmède bouda madanm li, yon pakèt rizib menn. M pa konn menm non menn. E pa sa m tande James Swag menn. Yo, e kiyès ki mari manzè la menn? M pa rekonèt misye non. Yon ti patnè k rete zòn anwo a la menn, pi wo a la menn. Yon ki gon fòm cheve nan tèt li menn. M pa konn jan yo rele cheve sa menn. Ye James Swag menn, e ki non misye menn kap fè bèy rasis konsa? Misye yon nèg raz li ye menn, misye ap fè enbesil pou ti sa menn. Misye rete pi wo a la menn, men m pral fè w wè kiyès wi menn. Yon ki gon yon cheve m tande tèt kòk menn, misye rele Vay ke Vay menn. Ah e Vay ke Vay menn, Vay ke Vay ki mari manzè menn. Bon konpè Rapadon, ann tounen kote nou te ye ankò. Mechanste menm, avèk ti dam nan menm. Ti dam nan pi malonèt. Sa k fè sa? Si w nan yon foul moun konsa, ou pa konn konbyen moun ki anndan stenn nan, pou yon moun desann pantalon pou l foure yon mikwo. Hein? Monchè, Tolomwen jan w di a, ti fanm nan pi yon malonèt wi. Wi, paske yon timoun 17 an pou pa pè nan pami piblik sa, pami foul moun sa, pou pa pè yo desann pantalèt aw, desann kilòt aw, desann pantalon ki sou ou, pou yo rantre yon mikwo nan dèyè w. Ti fanm nan pi mal. Wi se vay ke vay menn. Se misye menm e konnen misye pa jwe menn. Ah James wa menn, m swaf yon ti dlo la, fè m gen yon ti dlo la non patnè pam. Yo, li byen enpòtan ba. James wa m te byen swaf yon ti dlo, fè yon ti dlo pou nou. Mwen pa sèl swaf m swaf non mesye, menm grangou m grangou la tou. Epi nou pa vle mande dlo a mesye. Se mwen ki te pou mande pou nou tout la. Poze mesye. Epi w asèpte sa, ou ti fanm nan pi pa bon ton lonbray. Se yon varye li ye. Monchè. On vye endividi. On endividi k ap mache. On sanwont, on sibèlgwens. Sa montre m sa konpè. Sibèlgwens, sibèlgwens sa se mo, mo, kouman yo di a, mo. Mo panyòl yo. Mo panyòl yo. Ay, sibèlgwens. Sibèlgwens. Ay. Ebyen konpè ou konn sa k pase ou konnen. Mwen pa gen anyen la, mwen pa gen lafimen k ap monte, mwen oblije ale. Monchè m te vini la m pat vin pou m te rete, kounya se de pye zèb m te vin sete pou m pat bon m pat menm vini pou m te fè tout tan sa. Epi se pandan ou vini la epi m wè nou chita n ap bay vye bagay paske nou gen lontan nou pa wè. M sonje nou te rankontre depi nan gadyè a. Nan gadyè a lè w t ay bat gwo kòk wouj la. An gwo kòk wouj gwo bouda? Wi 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 se lè sa m sonje nou te wè men depi aprè lè sa nou pa janm wè ankò. Enben monchè m santi m satisfè m byen kontan. Dèske nou chita nap bay ti blag an nou la. Bon mwen m pap baw manti wè si se pou mwen nou ka fè tout vye blag an nou la nèt. Menm si nou te pase tout jounen ap bay blag epi m pap santi m satilfè. Ay konpè. Adje. M sispèk vant mwen vle kòmanse detiyodò. Map fè yon rive anba kot timoun yo. Wap fè yon deplase? Map fè yon deplase. Epi m pa gen anyen pou m baw la non ton lonbray. Enben nap tounen pita. Enben men sa pou wè, salye rasan ou yo pou mwen. Enben ok. Pase bòn jounen konpè Raon. Ok. Ala ke pouvwa Bondye tande. Ok tonton. Monchè nap toujou pale tande. Enben pa gen pwoblèm. Se sa menm rasan wè. Ok. Manmi, nan yon ti dlo pou mesye yo pou mwen. Ou se sous dlo an mwen ki fè m swa. Menn, epi misye menm ap soufri grangou baz. Tout bagay sa pat dwa pou la non menn. Mari Taïcha a menn, on vye mawozo wi menn. E Jeff menm, Jeff ap pran pòz jènjan menn, an pa yon pakèt bagay menn, misye pa jènjan kon jènjan misye ye menn. Tout nèg sa yo mawozo yo ye menn. Tout Jeff gen bon gen pou Jeff la menm, misye pa jènjan menm, misye gen yon jan li pral sou fanm nan, misye pa jènjan menm non. Misye m pap kache nou di nou James Swag menn, dèyè travay misye ap fè se pou yo koupe tèt li menn, misye pa nèg ki real menn, stil misye pa nèg pou bèy nèg baz, konsa misye ap fè bèy babilòn tòg. Bon mwen Luigi man, antoulèka m te ba misye yon konsèy si l vle la koute man. Li konnen sa ki bon, misye gran li pa piti, ou konprann, li konnen sa ki bon pou li ak sa k pa bon pou li. Mezi pye misye man, sa pa mezi pye fanm nan man. Enben gon jan pou ye man, wap jis bay misye konsèy kòm se patnè w Jeff ye man, pale a Jeff bay, di mare fanm nan se yon mawozo ye, fanm nan pa mezi pye misye dayè. E si misye pa deside lage manzè man, lap vin ak zo grann li man, paske yon seri de mawozo m wè deyò a man, yo renmen goumen pou fanm man, e bat nèg pou fanm man, fè jalouzi pou tout bitch, se sa ye la man. Lè nèg la pa abitye ak fanm, yon sèl ti fanm nan nèg la resi jwenn man, ou menm, kòm brother queen nan men, man, kounya lanmò wi man, trap de jwenn lanmò wi man. Misye ap mouri wi man, m garanti w sa. Ban m di w men. Misye son nèg ki damou men. Imajine w, misye pa konn abitye a fanm. Misye jwenn yon sèl fanm, dja dèske li jwenn fanm nan, li dja a fanm sa l ap fè vi. Ou menm ki ban nan jwa, w pran fanm sa nan 2 3 jou, misye ap touye w pou fanm sa men. Misye ap veye w konsa li ba w kou men. L ap touye w. Lè l fin touye w, li pa konn doulè pyès moun. E fanm nan ap rete la, ou menm w ap rete mouri. Misye sa. Gaz la boule. Allô, Master Love. Alo, non. Mezanmi, pitit gason mwen m pa tande w menm sa k ap fèt? Mezanmi Master Love mezanmi wey nan koze pa fanm gwòs mezanmi Master Love m pa vle bagay sa yo pou ou non. Anben ou konn sa map fè pou ou Master map bay pale w de 3 remèd pou w retire sa. Anben ok si wap asèpte paske mwen menm se nan lakou a m kanpe la m soti m apral soti la m fre m byen fre la soti m apral soti m gon ti randevou. Ok anben sa w konnen map fè map pale w de 3 remèd pou w achte yo pou w ka fè manmzèl retire sa master love paske ou pa nan travay ou poko ka nan bagay so non. Ok banm di w wap wap ale nan mache anba nan kalfou a wap achte yon kokoye w le epi lè w fini wap al chache yon ti kafe pou fè yon ti kafe anmè pou li. Kisa w di Bastia m pa tande? Kokoye w le? Map fè sa. Anben ok Master Love map fin di w yo. Lè m vin apre midi a map rele w tande. Ok ok ok. Anben map tann ou. Ya. Lè w vini wa vin esplike m rès bagay yo. M konnen w ap voye m anlè monchè granmoun nan m konnen non e pa m ou ye ou renmen pitit gason w. Anben ok m prese m pa ka ret ankò. Anben ok. Master Love nan fè timoun mezanmi ba timoun a moun gwo vant bon mwen map fèy retire mwen konn m konnen mwen toutou nan m pa manje anyen ki frèt map fèy retire pitit sa. Kèt! Men m pap ka di zanmi m yo sa. Salim zanmi avè mesye yo, m pap ka di yo bagay sa menm paske m pap vle pou mesye yo mete m nan cho. Bon bagay sa, e sèl lòk gentan konnen l la avè granmèt la. M pap bat pou nèg yo mete m nan cho. E fò m ta di yo sa, e m pa konn kijan m di yo sa. E nèg y ap al tcheke m nan baz jodi a. Depi yo wè m tris y ap al anmède m. Kèt, tèt mwen cho la, m pa konn sa pou m fè non. E, gon bagay nan sa a. M sonje lè m te legliz, m pa t deyò a. Kounye a m tounen deyò. Labib pa vle moun fè yon seri de bagay. Labib pa vle pou moun jete timoun. Men Bondye, m pa konn sa pou m fè. M ap reziye m fè l men pa paske m te vle. Paske zanmi m yo pral tchuip sou mwen anpil. M pa konn sa m fè ankò Bondye. E jodi a depi nèg yo tcheke m nan baz la, m konn sa m pral di yo. Depi yo wè m sonm, m ap di fanm lan kite m. Epi dja! Bon estrès ta menm. Oh Master Love sa k gen la menm? Sa k ap fèt la Jeff menm? Ah yo, m poze menn. Oh! Monchè, m pa janm wè w, sa fè dè tan m pa wè w menn, ou pa vin nan baz la menn, nou pa pale menn. Di m sa k ap pase w non papa. Oh men Jeff, ou konnen menn. M gen yon tribilasyon menn k ap toumante m anpil nan semèn yo, sa k fè ou pa wè m nan baz menn. Men e pa fòt mwen menn. M pa wè kijan m ta fè menn m esplike w antanke patnè pa m menn. Ou ta ban m kèk konsèy menn. Yow, ban m di w yon bagay papa, pale avè zanmi w tande menn. Maladi kache pa gen remèd non papa. Yow, bagay la fèt, nenpòt sa k te ka rive w lan, ou eksplike nenpòt moun. Ka se la w twouve solisyon an, ou pa janm konnen. Chak bagay ki fèt gen yon rezon k fè l fèt menn. An men Jeff menn fò m esplike w menn. Ou konnen m gen yon ti fanm k ansent mwen menn. Men m te rele Nò. Nò t ap esplike m pou m fè remèd m jete l menn. Men m ap reflechi ak tèt mwen, m pa vle fè sa menn. Paske ou konn labib pa dakò menn. Di m menn se zanmi m ou ye pale m kisa m ka fè menn. Ah! Ansent menm menn! Yow! Ou pat gen prezèvatif? Ou di mwen, di m kòman sa fè fè rive w menn. Yow, yon sèl bagay menn, se sa m sot ap di w talè a, maladi kache pa gen remèd. Sa ka rive menn, ou gon pwoblèm ah! Yow, pandan ou wè m ap m etone konsa menn, mwen pou mwen s on ti pwoblèm izi sa ye menn. Sa ki esansyèl lan menn, ou gen dwa wè, moun nan ansent pou ou, ou di m tonton Nò ba w konsèy pou w retire l, tout sa menn, se pa sa ki esansyèl. Yow, ou pa janm konnen moun k ap vini an menn, gen dwa s on depite, yon senatè menn, kapab s on avoka menn, yon doktè. Yow, on ne sait jamais la vie menn. Donk, kite l menn epi pandan l nan vant lan menn, use your mind menn epi eseye pou wè si w kapab jwenn okazyon menn pou w okipe bebe lè l fèt epi ou fini wi, e pa anyen ankò non menn. Pa ba tèt ou pwoblèm. Anben Jeff menn, s on bèl konsèy ou ban m wi menn. Yow, sa w wè m di w la menn, s on bagay reyèl menn. Pa gen maladi kache ki gen remèd. Donk, si w lè w gen pwoblèm lan ou just di l sa w gen an yon ti pwoblèm izi l ye, s on bebe w pral fèt menn. Bon, ant, pou mwen, m pa pran sa kòm yon defisi, kòmsi yon, yonn nan bagay kòmsi ki ka gache avni w. Petèt li gen dwa aranje avni w. Lè w te nan jwèt, sa ka rive kounye a jodi a w vin serye menn. Epi konsa w ap avanse menn. Yeah man. Bagay la izi wi papa. Jeff e pi bèl konsèy ou te ka banm menn, men ou konnen menn son nèg m renmen anpil menn. Nap sere sa antre nou 2 avè nòk gentan Yo, pa gen pwoblèm menn, yo ou pa oblije mande tonton Nò konsèy ankò menn, misye pa nan enterè w menn, depi yon moun ap di w jete pitit ou ka pèdi pitit, dam lan ka mouri, ou pèdi pitit la, defisi total kapital menn. Yeah sa m pa ta vle sa menn, men granmoun nan te gentan di m lap tcheke m nan baz, map lèl vini. Map di, map vire l ou pa konprann. Nòmal, just vire l ou pa, li pa bezwen konnen ki si w fon lòt panse, si w bagay menn, jan w wè m di w lan menn. E nenpòt sa k ta va rive menn ou mèt tcheke m epi map ba w konsèy. Ya, Jeff menn, m kontan anpil wi menn. Yo menn, on bagay konsa l ye wi papa. On fwa l ye patnè pa m. Kwaze wi Jeff Ya papa. Mèsi anpil wi menn pou konsèy la menn. Son sa bon. Yeah. Pa jwe non mwen menm nan. CMB. Bay lwa vanse. GN Records. Nèg yo di m pa pase. Tonnè kraze m ap pase atye. Nèg yo di pou m ta pase tonnè. Se sou kadav yo pou m ta mache.